Ou di yo pa gen bòn konpreyansyon. M pa gen okenn pwoblèm avè w. Men ou wè yo poko janm gen fanmi ki pou vin isi? Kan kabwèt la mare. Ou konnen cheri, yo ase timoun, yo pa gen bon konpreyansyon menm jan avè nou. Fò w ka konprann. Bagay wi, ok. Ou ka di m, qu'est-ce caché? Kòmsi, lè yon nèg twonpe mennaj li, yon fanm li jwenn yon fanm ideyal, yon fanm ki pa kite l manke anyen. Franchman m pa sa l jwenn. E m garanti w sou vi m, pa gen anyen ki ka fè m twonpe w. Paske nan ou m jwenn tout sa m bezwen pou ban m. Eseye fè l pou nou wè. Papiyon kò nou! Papiyon, papi! Papiyon, papi! Papiyon kò nou mesye! Papiyon, papi! Papiyon, papi! Se twa ti medanm. Ou wè kiyès w ap pale a? Pitit pastè. Ou pa wè twa timoun sa w ap pale a la? Ah, e. Jan ti nonm pou deranjman, mwen se Brant, ok. E m gen de zanmi ki akonpanye m, m ta byen renmen fè ti prezantasyon avè nou pou ou. Si nou pa twò prese, m pa konn si sa p ap deranje nou. Wouch! Papi ki pye tenis lan la. Ah. Konnen lavi, lavi pa m sou tè a p ap fasil. Men mi ban m di w.